de page. Profil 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 de page. Ah, yeah, yeah. Si ou vle wè vrèman lavi yon lòt fason, si ou ta renmen wè koulè lavi k sou lorizon, pèmèt toupatou nan mond lan se nou yo vle. Kèlkeswa enfòmasyon, kèlkeswa sa li ye, branche pou gade Au fil des pages. Branche pou gade. Oh, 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 oh. Branche pou gade. Au fil des pages. Branche pou gade. Ayayay. Enfòmasyon Pwofil yo se bagay resan. Pa soti konfime l Pwofil dè paj douvan. Kèlkeswa enfòmasyon an, kèlkeswa sa li ye. Branche pou gade Pwofil dè paj. Branche pou gade Pwofil dè paj. Branche pou gade Pwofil dè paj. Branche pou gade. Woyoyoyo. Maslin Jérôme. Ke ou bezwen bon enfòmasyon, bon sèvis se yo. Mèsi a tout zanmi k ap sipòte m depi lontan, ki rekonèt talan m e ki ban m anpil respè, respè, respè. Ayayay, Masroti, branche l pou gade Au fil des pages. Branche pou gade, ayayay. Branche pou gade, Profil des pages. Branche pou gade, Profil des pages. Ann di Masroti, depi m sou nèt la, se yon sèl emisyon m gade, Profil des pages. Ay! Bonjou, bonswa tout le monde, depandaman de kote w ap resevwa show a, ki lè w ap resevwa li, nou byen kontan antre lakay ou pou sèt tout nouvèl edisyon de Profil des pages, ki se emisyon pa w la, kote w konnen tout aktyalite k ap pase nan kominote ayisyèn nan, tant an Ayiti ka lekstèryè. Lè n pale ekstèryè, n ap pale de tout kominote ayisyèn k ap evolye nan nivo dyaspora a. Enben, jodi a nou kontan avèk ou. Sètènman, m konnen anpil nan nou ap mande kote Vladimir Thélusma. M konnen fan li yo ap mande sa. E Vladimir ki fè pati de ekip la Misyon an Ayiti, sètènman l ap gade emisyon sa. Vladimir, nou salye w, tout ekip la salye w. E n ap swete w bon retou paske n ap tann ou bò isi pou kontinye travay lan. Epi, n ap salye tout moun nèt ki branche jodi a la. Pa bliye emisyon an, nou pral gen pou n ba w nimewo telefòn pou tout moun ki byen patisipe nan kèlkeswa sektè ke w ye. Se plas ou, se isi a li ye nan Pwofil dè Paj. Vin pale, vin di sa w panse, vin prezante sa w genyen paske fòk nou pale. Ebyen, jodi a nou pral gen yon bèl emisyon avèk ou Anglade Jérôme a la prezantasyon. Nou gen zanmi nou Marcelin Jérôme. Marcelin, bon travay zanmi m, ki nan kamera a. Ebyen, nou pral genyen jodi a pou n prezante w, jan n te di w la, yon trè bèl emisyon kote nou gen plizyè tèm k ap domine aktyalite ann Ayiti. Notaman, nou konnen DG PNH la, èks DG PNH la, Godson Orélus ki nan prizon nan kad yon dosye àm ilegal ki antre ann Ayiti. Nou konnen tou ann Ayiti, jodi a la, gon kesyon de banditizm k ap fè raj, e kote genyen Arnel ki yon bò, Tije yon lòt bò. Donk, se kòmsi m te ka di w bandi yo tèlman alèz, y ap kreye pwòp repiblik pa yo. Des républiques à l'intérieur de la République d'Haïti. Men nou konnen youn nan dosye k ap fè raj, k ap fè aktyalite ann Ayiti, se kesyon Petro Caribe. Tout moun se yon sèl kesyon an, kote kòb Petro Caribe a? Men palan de Petro Caribe, nou konnen gen Ocnam Clamé Daméus, ki se komisè gouvènman an, kote te genyen nan kad yon asanble jeneral, Bawo de Pòtoprens, a linanimite silvouplè, mande Prezidan Jovenel Moïse pou ranplase komisè la pa rapò avèk dè altèkasyon ki te gen nan nivo lapolis, yo estime ke komisè la pa t reyaji. Mentnan, youn nan bagay ki se pwen fò aktyalite a, se retou de non konpatriyòt Ayisyen ki t ap viv an Chili. Nou sonje depi 2015, des centaines de milliers d'Haïtiens te deplase, t à la recherche d'une meilleure vie, t ale o Chili. Enben, jodi a la a, avec cette montée de la droite au Chili, enben, anpil Ayisyen oblije retounen o bèkay. N ap gen pou nou pale de tout sa. Men, pandan n ap pale de tout sa, jodi a la a, nou gen yon envite de marque k ap avèk nou. Se doktè Gracia Louis Maillard, kote ki pral genyen pou l analize tout sa k ap pase ann Ayiti avèk nou, avèk de très bons commentaires, de très bonnes analyses. Alò, ou menm, tanpri, pa deplase. N ap pran premyè poz nou, n ap retounen. Mwen menm, Jean Claude Junior Vaval, depi w wè m Long Island, se yon sèl show m branche, se Profil des Pages. Fè menm jan avè m, ok? Profil des Pages se show moman an. Enjoy! Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de kote w ap resevwa show a, ki lè w ap resevwa li, nou byen kontan antre lakay ou pou sèt tout nouvèl edisyon de Profil des Pages, ki se emisyon pa w la, kote w konnen tout aktyalite k ap pase nan kominote ayisyèn nan, tant an Ayiti k'a leksteryè. Lè n pale eksteryè, n ap pale de tout kominote ayisyèn k ap evolye nan nivo dyaspora a. Enben, jodi a nou kontan avèk ou. Sètènman, m konnen anpil nan nou ap mande kote Vladimir Thélusma. M konnen fan li yo ap mande sa. E Vladimir ki fè pati de ekip la Misyon an Ayiti, sètènman l ap gade emisyon sa. Vladimir, nou salye w, tout ekip la salye w. E n ap swete w bon retou paske n ap tann ou bò isi pou kontinye travay lan. Epi, n ap salye tout moun nèt ki branche jodi a la. Pa bliye emisyon an, nou pral gen pou n ba w nimewo telefòn pou tout moun ki byen patisipe nan kèlkeswa sektè ke w ye. Se plas ou, se isi a li ye nan Pwofil dè Paj. Vin pale, vin di sa w panse, vin prezante sa w genyen paske fòk nou pale. Ebyen, jodi a nou pral gen yon bèl emisyon avèk ou Anglade Jérôme a la prezantasyon. Nou gen zanmi nou Marcelin Jérôme. Marcelin, bon travay zanmi m. Ki nan kamera a. Ebyen nou pral genyen jodi a pou nou prezante w jan nou te di w la yon trè bèl emisyon kote nou gen plizyè tèm k ap domine aktyalite an Ayiti. Notaman nou konnen DG PNH la, èks DG PNH la Godson Orélus ki nan prizon nan kad yon dosye àm ilegal ki antre an Ayiti. Nou konnen tou an Ayiti jodi a la gon kesyon de banditizm k ap fè raj. E kote genyen Arnel ki yon bò, Tije yon lòt bò. Donk, se kòmsi m te ka di w bandi yo tèlman alèz y ap kreye pwòp repiblik pa yo. Des républiques à l'intérieur de la République d'Haïti. Men nou konnen youn nan dosye k ap fè raj, k ap fè aktyalite an Ayiti, se kesyon Petro Caribe. Tout moun se yon sèl kesyon an, kote kòb Petro Caribe a? Men palan de Petro Caribe, nou konnen gen Ocnam Clamé Daméus, ke se komisè gouvèneman an, kote te genyen nan kad yon asanble jeneral, Bawo de Pòtoprens, a linanimite silvouplè, mande Prezidan Jovenel Moïse pou ranplase komisè la pa rapò avèk dè altèkasyon ki te gen nan nivo lapolis, yo estime ke komisè la pa t reyaji. Mentnan, youn nan bagay ki se pwen fò aktyalite a, se retou de non konpatriyòt ayisyen ki t ap viv an Chili. Nou sonje depi 2015, des centaines de milliers d'Haïtiens te deplase, t à la recherche d'une meilleure vie, t ale o Chili. Enben, jodi a la a, avec cette montée de la droite au Chili, enben, anpil Ayisyen oblije retounen o bèkay. N ap gen pou n pale de tout sa. Men, pandan n ap pale de tout sa, jodi a la a, nou gen yon envite de marque k ap avèk nou. Se doktè Gracia Louis Maillard, kote ki pral genyen pou l analize tout sa k ap pase an Ayiti avèk nou, avèk de très bons commentaires, de très bonnes analyses. Alò, ou menm, tanpri, pa deplase. N ap pran premyè poz nou, n ap retounen. Di l jan w vle, gade l jan w vle, panse l jan w vle. Inevitableman, ou pa ka pa devan Pwofil dè paj la. Paske a chak fwa w pase yon paj, se yon istwa diferan. A chak fwa w pase yon paj, se vi a w yon fason diferan. E a chak fwa w pase yon paj, yon sansasyon diferan. E se nan chak paj sa yo, ou ka met ti ekriti pa w la, ou ka met pawòl pa w la, ou ka met ide pa w la. Ann vire paj yo. Men pa bliye li prefas la. Se nan prefas la menm w ap jwenn sa w bezwen an. E ka pati de prefas la, se ke w ka gen nan pwen final la. Alò, ann kontinye gade. E mwen menm m ap gade l pandan w ap gade l la. Yo te konprann se blòf. Mèsi paske w rete branche emisyon pa w lan, Profil des Pages. Jan n di an, jodi a n ap gen yon trè trè bèl emisyon kote, enben, tout sa k ap domine aktyalite ann Ayiti, kesyon Godson Orélus ki nan prizon, kesyon bandi k ap fè raj ann Ayiti, kesyon dosye Petro Caribe, kesyon Ocnam Clamy Clamis kòm komisè di gouvèneman ke Bawo Pòtoprens mande pou yo retire nan pòs lan, kesyon de Ayisyen k ap sot o Chili. Men kòm anonse, nous avons On envite de marque, se pa nenpòt ki moun, se le docteur Gracia Louis Maillard, avec qui nous allons commenter l'actualité politique, sociale, économique, culturelle en Haïti. Kote nou pral genyen pou nou pale de tout sa k ap pase, gen pwennvi doktè a kòm on sitwayen angaje. Alò, doktè, nou di ou bienvenue à Profil des Pages, kòman nou ye? Merci, Anglade, de m'avoir invité à partager les inquiétudes que nous autres en diaspora nous avons pour notre mère patrie Haïti. Alò, parlant d'Haïti, doktè, byen avan ke nou ta vini sou tout pwoblèm k ap boulvèse Ayiti yo, le docteur Gracia Louis Maillard, c'est qui au juste? Bon, je suis un Haïtien qui est né aux Gonaïves, sous Magloire, et en août 1951. Donc j'ai grandi dans cette ville autrefois historique et altière, et où notre indépendance a été proclamée. J'ai hérité d'un psychique, de psyché, d'une personnalité qui est la personnalité de la ville, quoique les Gonaïviens se croient vraiment indépendants, la source de l'indépendance haïtienne. Men pale nou un peu de ou menm an tan ke doktè, ki domèn de la médecine. C'est pour te dire, nous parlons du général au spécifique. Pour aboutir au particulier. Donc, c'est là que j'ai grandi. Et mon père, justement, je vois que tu as omis que cette semaine, il y a eu un grand incident à la cathédrale du Souvenir des Gonaïves. Ah oui, oui. Et que nous allons élaborer là-dessus parce que on ne peut pas, parce que les églises, comment être violées. Dernièrement, c'était l'enceinte de Notre-Dame du Perpétuel Secours à Bel Air, où le prêtre a dû prendre refuge dans ses vestiaires. Et il y a le gaz lacrymogène. On va y revenir, mais c'est une violence, c'est une violence que nous ne pouvons pas tolérer. Ensuite, il faut se rappeler, il n'y a pas longtemps, il y a eu l'assassinat de monsieur Izméry dans une église de la Sacré-Cœur de Port-au-Prince, de sorte que les églises ne sont plus respectées. Donc, nous devons, nous, de cette génération, et surtout dans les générations à venir, nous devons essayer de respecter la sanctité d'un lieu saint où les gens viennent non pas pour comploter contre le gouvernement, mais pour se recueillir avec Dieu. Ok? Je ne peux pas passer là-dessus. Donc, il y a d'autres événements, bien sûr. Alors, bien avant, docteur, les événements, vous êtes très abondant, mais le docteur Gracia Louis Maillard. Bon, je suis né aux Gonaïves. Mon père était un homme, tout le monde, comme tout le monde le sait, il était un politicien. Il était du côté de Déjoie. Et ça ne lui a pas porté bonne chance. Sous Magloire, il était le payeur des travaux publics. C'est lui qui a financé, non pas financé, mais payé tous les ingénieurs, du balayeur jusqu'au à l'ingénieur, c'est lui qui a payé la construction des rues de Gonaïves. C'était en 1954 que Magloire voulait faire une grande fête pour le 150e anniversaire de l'indépendance, en 1954. De 1804 à 1954. Donc, la construction de la cathédrale du Souvenir, une structure qui est vraiment imposante dans l'archipel des cathédrales que nous avons. Et aussi, et la construction des rues, et cetera. Et pour beaucoup de projets d'assainissement, c'est lui qui a patronné et a payé les individus qui étaient dans cette affaire. Donc, j'ai grandi dans cette ambiance de rénovation pour Gonaïves. J'étais à l'école des frères de Gonaïves, l'école des frères de l'institution chrétienne. Ensuite, j'ai passé 2 ans au juvénat des frères de Pétionville. Tout le monde connaît le juvénat, c'est route de Lamennais. Donc, j'ai passé 2 ans, et ces 2 ans m'ont marqué énormément. Parce que c'est au juvénat qu'on m'a appris certaines qualités humaines, telles que la modestie et l'esprit de charité envers les autres, le servir les autres plutôt que de se servir soi-même. Donc, on a fait beaucoup de sport aussi, et cetera. Donc, mais j'ai pas pu finir en tant que prêtre, en tant que père. Parce que le seul défaut que j'avais, j'étais un peu indomptable. Quand les prêtres m'ordonnaient de faire 10 tours de terrain, et quand mon professeur me disait de faire 10 tours de terrain comme punition, je faisais 12 tours de terrain, après ça, je marchais sur le gazon. Mais à quel moment de la vie vous avez opté pour la médecine? Bon, eh bien, justement, c'est cet impact des frères dans ma culture où j'ai appris le latin, j'ai appris le grec, j'étais beaucoup plus fluent dans les sciences naturelles, parce que tous les mots dans les sciences naturelles étaient d'étymologie latine ou grecque. Donc, ce qui veut dire que j'étais plus à l'aise. Quand j'étais jeune, je voulais me faire ingénieur. J'aimais construire. Mais cependant, après mon passage à l'école des frères, j'ai fini mes études secondaires au lycée Pétion de Port-au-Prince, de la quatrième jusqu'à la philo. Donc, après la philosophie, je me suis dit, qu'est-ce que je peux faire ? Et pour l'étude de génie réclamait beaucoup de bases sur les mathématiques. J'étais beaucoup plus calé en latin, en grec et en littérature, n'est-ce pas, en français, tout ça. Donc, je me suis dit qu'en histoire, enfin, et les mathématiques n'étaient pas mon fort. Je me suis dit, bon, je me sens plus à l'aise. Je ne vais pas essayer de me faire une profession qui soit difficile, à ma base. Donc, je vais faire la médecine. Effectivement, j'ai été composé à la faculté de médecine en 1971. On m'a reçu. J'ai été admis sous le gouvernement, sous le rectorat de Raoul Pierre-Louis, le docteur Raoul Pierre-Louis. Donc j'ai fait toutes mes études de façon linéaire, sans répéter. Et après, et entre-temps, mes parents qui, en 1973, ils ont tous émigré à New York. Et à cause que nous n'étions pas dans les couleurs du gouvernement. Donc, j'étais le seul à rester. Et c'est une autre expérience que j'ai faite. Je suis resté en Haïti tout seul. Je me suis dit non, je peux venir faire les vacances, juin, juillet, août, septembre, n'est-ce pas ? Mais je reviens finir mon curriculum en Haïti. C'est ici que j'ai fini mon doctorat en 1976. Et depuis lors, en 1977, je suis émigré, je suis venu aux États-Unis. As a matter of fact, je n'habitais pas trop loin de chez vous là. Vous êtes à Baldwin ici, mais moi j'habitais justement à Roosevelt, chez ma sœur. C'est dans son basement, dans son attic que j'ai appris les leçons que je devais apprendre pour passer l'examen d'équivalence, les cours d'équivalence des études médicales. Et c'est ainsi que j'ai reçu ma licence. Et puis je pratique la médecine depuis lors. J'ai fait une étude de chirurgie générale à l'hôpital de Lutheran Medical Center, qui est dans le Sunset Park. Et j'ai fait les études là. Et ensuite, quand j'ai reçu la licence de New York, je me suis dit, bon, je vais ouvrir mes offices au service de la communauté haïtienne qui n'avait pas beaucoup de médecins à l'époque. Ok. D'Haïti, si vous me permettez, docteur, d'Haïti à New York, comment a été l'intégration ? Est-ce que ça a été facile pour vous ? Bon, l'intégration a été quelque peu progressive. Et parce que pendant que je suis rentré ici pour vivre permanemment, de façon permanente, pour vivre de façon permanente à New York, en 1977, mais je venais tous les vacances, tous les grandes vacances. Ouais. Donc, j'avais des amis qui, quand même, découvrir les theme parks, vous voyez, les theme parks tels que le Coney Island Avenue, on allait jusqu'à Six Flags, etc. Donc, j'avais de bonnes vacances. Donc, et puis aussi, pendant toute la fin de mes études en Haïti, j'ai été à l'Institut haïtiano-américain pour pouvoir pratiquer l'anglais et faire l'audition d'anglais. Alò, piblik la, nou byen edifye. Mais tout n'est pas fini. Maintenant, l'amour d'Haïti, l'amour de ma patrie n'est jamais sorti de mon cœur. C'est pourquoi je sens, c'est un péché que les Haïtiens font quand ils vous disent que vous avez changé de nationalité, vous ne pouvez pas être C'est une barrière, c'est une barrière politique. C'est une barrière, vraiment. Barrière politique. C'est un fake news. Oui, oui, barrière politique. Parce que je pense que maintenant, avec les développements de la technologie, avec les, comment dirais-je, les nouvelles technologies de l'information, de la communication. La communication qui est devenue beaucoup plus facile, on est plus haïtien que, en termes, on est plus informé de ce qui se passe en Haïti que les Haïtiens eux-mêmes qui vivent en Haïti. De sorte que si c'est les informations qui doivent nous rendre un riverain, un local, à New York, aux États-Unis, on est plus informé. On reçoit les nouvelles sur les journaux, on reçoit les nouvelles sur la radio, les multiples radios formelles. Informèl. Ki enfòmèl e osi les systèmes sociaux. Alò, doktè, les réseaux sociaux, pa vre? Ya, mentnan, piske piblik lan gen chans konnen kiyès efektivman Gracia, doktè Gracia Louis Maillard ye. Je dois, sans vouloir vous interrompre, monsieur Anglade, j'ai une note marquante, parce que depuis longtemps, je caresse le rêve de retourner chez moi. Ok. Et en 1985, je suis effectivement retourné. Alors, enfin, il y avait une question de... Ma famille n'était pas duvalieriste, ok? Ok. Donc, quand Duvalier est tombé, je me dis, bon, maintenant, c'est le moment pour moi d'apporter quelque chose à mon pays. La raison pour moi de ne pas être dans le pays, c'est fini. Ok. Il faut que... J'avais un appareil de scanner. De scanner, c'est-à-dire que on sait ce que c'est qu'un scanner. Yeah. C'est un appareil qui a révolutionné la médecine radiologique, qui peut vous voir comme des tranches de melon et tout ce qui est à l'intérieur de vous. Ok. Donc, j'ai introduit cette machine en Haïti, le premier à le mettre en Haïti. Je suis le pionnier de cette haute technologie médicale. Et je l'ai pratiqué pendant près de 10 ans. Et c'était abracadabra parce que la situation n'était pas stable en Haïti. Il y avait beaucoup de révolutions avec les militaires qui géraient le pays, etc. Donc, j'ai gardé la machine en fonction jusqu'en 1997, près de 10 ans, 87 à 97. Et quand j'ai vu qu'il y a un autre médecin qui était venu de Saint-Domingue avec une autre machine, je dis, bon, maintenant, c'est une machine qui est nécessaire pour que les Haïtiens, même si on n'a pas de bottes pour entrer en salle d'opération, même si on n'a pas d'aiguille, de fil pour coudre les blessures à l'emergency room, mais la médecine, à l'heure actuelle, nous ne pouvons pas... Il y a des cas qui nécessitent un CAT scanner. Ok. Des gens qui sautent, qui tombent des hauteurs d'un camion boîte, et puis ils tombent à terre, et puis ils fracturent tête yo. Pour opérer, il faut qu'on qui côté pour aller. Ok. Ou pa ka laisser à gauche, c'est pas à gauche, c'est pour la droite. Non, on ne peut pas faire ça. Donc, la précision était nécessaire. Donc, c'est sous cette action que les gens en Haïti me connaissent mieux. Et la jeunesse en Haïti me connaissent mieux maintenant parce que j'étais là de 87 à 97. Et beaucoup de gens ici me reconnaissent cette action qui fut réellement importante pour l'avenir de la technologie en Haïti. Ok. Nou remèsye w, doktè, pou prezantasyon sa. Se si ke piblik la edifye, Profil des Pages konnen kounye a kiyès ki doktè Gracia Louis Maillard lan. E premye tèm aktyalite a nou te vle kòmante, doktè, nou konnen sa va fè tanto 2 semèn depi ke ex DG polis nasyonal lan nan prizon, ekwe sou yon kesyon dam a fe, e kote pwosedi yo pa t respekte, kote moun ki te sipoze voye zam yo an Ayiti yo, les frères Joseph ki nan Orange County, nan Florida, pa t respekte tout pwosedi yo, te gen pwoblèm nan dosye sa, nou sonje tout skandal ke sa te fè. E jodi a la, jij k ap mennen dosye an, ebyen, moun ki kòmanse peye lè frè la, se ansyen direktè lan. Alò, byen avan sa, nou wè reji ap fè nou sin pou nou pran poz. On va prendre la pause, mais au retour, docteur, n'oubliez pas, nous allons aborder cette question en profondeur. Aujourd'hui, l'ancien DG Godson Aurélus, li nan prizon nan kad dosye sa. N ap retounen tout de suite. Et justement, pour aborder cette question de l'ancien DG de la PNH, Godson Aurélus, ki jodi a nan prizon a Saint-Marc, nan kad dosye zam ilegal ki te antre an Ayiti. Ann fè yon sòt de mise en contexte pou kab konprann. Sonje ke an 2016, te gen sèt kagezon dam ki te antre an Ayiti, kote yo pa t ka jwenn mèt zam yo, anpil, anpil zam, ke nou pa gen lis lan la, malerezman, pou nou ta site pou ou. Men sètènman, ou te wè aktyalite yo. Ebyen, nan kad dosye sa a, genyen dabò e Godson Aurélus, se ansyen DG a ki nan prizon, paske jij la t ap tande l, paraît-il, doktè, ke jij la pa t satisfè dè repons o kesyon poze a Godson Aurélus. Ou menm, kòm moun k ap swiv aktyalite a, kòm sitwayen angaje, ki ap swiv sa k ap pase nan dosye sa an patikilye, e ki apreyansyon de dosye sa a, kòman w konprann li? Bon, e gen plizyè entèpretasyon ki posib dans cette circonstance. Et il faut que nous retenions que, gen yon pwovèb ki di konsa an Ayiti, twou manti pa fon. Cette découverte d'armes et avec certaines unités illégales ladan l, se yon bagay, se yon pratik k ap planifye, k ap fèt an Ayiti depi lontan, lontan. Sitou gen de nèg ki gen rich, ki gen bato, k ap fè tranavèt ant la Florid e Ayiti. E bagay sa, gen yon pakèt andesou ladan l. Premyèman, andesou ki genyen, se ke gen, premye entèpretasyon, se ke mesye Godson Aurélus, c'est un officier qui a, beaucoup de gens l'ont connu à Inagué, alors qu'il était un étudiant universitaire. Un homme qui était toujours très quiet à l'époque, très, très taciturne, il ne parle pas beaucoup. E misye se yon nèg ki te pa janm nan chèche fè kont ak pèsonn. Li pa te yon moun ki angaje, k ap fè revolisyon, etc. Un homme très docile. Donc, il a été choisi par l'arme militaire. Il a fait sa carrière dans l'armée d'Haïti. Et au démantèlement de l'armée d'Haïti, il s'est muté dans la police nationale. Son parcours dans la police nationale a été aussi sans incident. Et mais l'une des remarques qu'on peut faire, c'est que il fut un temps que la région des Gonaïves était très chaude avec l'armée cannibale, avec l'armée 10, l'armée DAT, avec des OP qui faisaient beaucoup de... Alò, doktè, si w pèmèt mwen, se ke jodi a la, nan kad dosye sa a, youn nan bagay ke jij la, pou nou rete nan fè a menm, Non, m ap rete ladan, men alò, m ap di w konsa. Godson, youn nan bagay ke yo repwoche Godson, se, si w vle, laspè pwosediral. E ke li menm, antanke DG alepòk, papye yo vin devan li, dayè, il devait signer, il l'a fait, men genyen selon, si w vle, lè lwa entènasyonal nan kesyon vant dam, Ki zam pou achte? Non sèlman sa, tipoloji zam yo, men mentnan, il fallait tout de même ke l te asire l ke cette personne à qui ke l ap apoze siyati l o ba de fich de vant sa, oubyen fich de, si w vle, tranzaksyon sa, Depòtasyon. Il fallait quand même ke l te plis pridan, paske nan kesyon zam, lè se zam k ap soti de eta a eta, kanmenm, on sitwayen, pa egzanp, mwen menm antanke sitwayen, si j'achète une arme ici aux États-Unis, men yo p ap ban m dwa pou m monte a zam nan nan avyon, m desann avè l, mwen ka al avè l, non. Donk, il faut quand même gon estrikti ki pran zam nan, k ap al remèt li nan peyi kote m prale a mentnan, enstans ki an plas pou sa, yo pral resevwa l. Donk, il y a eu tellement de légèreté, si w vle, nan kesyon sa, e san oubliye, pou m pèmèt ke w agremante de repons ou yo, san oubliye ke deja te gen de rapò dankèt ki te montre gen de zam k ap soti ilegalman an Ayiti, ki ale o Jamayik, gen zam ki soti Ayiti k ale a Sendomeng. Donk, Ayiti te vin, si w vle, tounen on couloir de transit pour les armes illégales. Ouais, effectivement, c'est l'un des aspects de ce trafic d'armes où il y a des pays qui, on a arrêté des gens et les armes dont ils se servaient, ce sont des armes de policiers haïtiens en Jamaïque. Donc, ça veut dire que Haïti est une plaque tournante dans le trafic des armes de la région caribéenne, si ce n'est même pas africaine aussi. Donc, il y a des codes, il y a des régulations, surtout ce sont des armes qui ont été fabriquées aux États-Unis. Et le ATF, c'est-à-dire le bureau d'alcool, tobacco and firearms, et même explosifs, c'est ce bureau qui s'occupe de ça, et du contrôle du trafic des armes à l'étranger et aux États-Unis. Donc, ce qui est arrivé, c'est que en Haïti, les gens qui sont directeurs sont tellement bombardés de demandes et tous les Haïtiens en haute fonction ont cette habitude de signer des papiers sans jamais les investiguer complètement. Mais là, on parle de sécurité nationale, docteur, quand même. Non, non, de toute façon, il était en position pour signer un papier et il a signé. D'ailleurs, les gens qui sont venus lui demander, ce sont des gens du gouvernement. Il est prouvé maintenant que dans ce trafic d'armes, mèt zam, c'était deux sénateurs. Écoutez. Ok, yo bay non yo. Yonn se Wilfried Gelé. Et Hervé Fourcand, non, non, non. Et Hervé Fourcand. Et ensuite, le juge d'instruction de Saint-Marc. Revenons aux faits, docteur. Non, non, tu m'as demandé des explications. Laisse-moi les étayer. Et puis après ça, je m'arrêterai et puis tu pourras venir avec une autre intervention sans vouloir être trop Non, pas de problème. envahissant. Mwen te vle fè yon pwen pou ou. Mais le juge Luméran, qui est le juge qui a ordonné l'arrestation de Godson, n'est-ce pas? Il a demandé de parler aussi avec Vladimir Paraison, je sais. Vladimir Jonas Paraison, qui est actuellement le chef de sécurité au Palais National. Est-ce que c'est une affaire qui devait se passer cette semaine, pendant qu'en même temps qu'il est en train de jongler avec les différentes personnes indexées dans le trafic de Pétro-Caraïbes. Donc, il a beaucoup de pain sur la planche et en même temps, maintenant, il est venu coincé par ses avocats qui le demandent son effacement, sa révocation, à cause qu'il a permis à un DDO, c'est-à-dire monsieur Monsieur, et comment il s'appelle encore? Monsieur Séjour. Monsieur Soljour, Soljour, hein. Et qui était venu au parquet, et ce monsieur-là a frappé quelqu'un avec son mobile. N ap retounen, n ap retounen sou sa, non, pou nou pale avèk DDO a, sa se premye entèpretasyon ke Godson Odap viktim d'on abus de pozisyon ni, e ke li pa menm gen tan reyalize sa l ap fè a. Paske le problème qui arrive, moun yo konn jwenn otorizasyon. Yo konn jwenn pou demann d'autorisation an fèt. N'est-ce pas? Yo konn demann d'autorisation pour des armes pou devan, non, non, devan armer une compagnie qui s'appelle Global Dynasty Company. Corp, Corp. Ouais, Corp, qui devait, pour des agents de sécurité. Alors, les armes qui sont permises aux agents de sécurité de ce genre, ce sont les fusils de 12 et les Colt, et les Colt 38, et peut-être certaines sécurités peuvent avoir une arme semi-automatique telle que les Taurus ou bien les armes de 9 mm. Pèmèt mwen fè pwen sa, doktè. Pèmèt mwen fè pwen sa pou nou pa deplase deba. Non, non, lè ou gen otorizasyon pou yon bagay, yo entwodui yon lòt bagay ladan. Ok, pa gen pwoblèm. Maintenant, ce que vous êtes en train de faire, c'est comme vous êtes en train de innocenter Godson par rapport à sa tâche en tant qu'ancien directeur de la police nationale. Pas du tout. Ce que je vous dis. Ce que je vais vous dire. Pas du tout, pas du tout. Parce que les choses se font en Haïti de façon, tout ce qui était possible quelque part d'autre est possible en Haïti. Ann suiv kote m pral avèk analiz mwen an. Godson Aurélus, DG de la PNH, nan yon peyi kote nou konnen to d'insécurité a monte, nan yon peyi kote nou konnen gon sisyon, des gangs armés tels que Anel, tels que Ti Blanc, tels que Nous parlons de 2016, hein. Non, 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 écoutez, écoutez, écoutez. Te toujou gen pwoblèm sa Ayiti. Les armes illégales, des bandits créent des zones de non-droit avèk yo. Tout moun ap dakò ke Anel, tout nèg ki te egziste avan yo, e ki te rele Tèt Kale, tout moun sa yo konnen ke yo pa gen mwayen pou yo al achte zam, dayè Ayiti pa fè zam. Donk, kan zam ilegal sa yo ap rantre, ap kreye des sphères de non-droit nan peyi a. Donk, antan ke direktè jeneral de la polis, kan genyen des kontra k ap fèt, se zam y ap enpòte nan peyi a, fò gon double regard par rapport à ça. Est-ce que vous saviez, docteur, par exemple, cette compagnie ki rele Global Dynasty Corp lan, pa t gen ankenn enstans ki te jije nesesè pou al gade èske efektivman yo gen yon adrès fizik? Vous le saviez ça? Pou ap siyen yon papye, mentnan antan ke direktè jeneral de la polis, ou la pou ou non, paske kan ou gon pòs, pa rapò avèk misyon ke pòs la ba ou a, fòk ou teni kont de reyalite ke w ap viv la tou. Pa t gen pèsonn ki te wè l nesesè pou yo t al jije. Fè kesyon yon ti pe kout pou m kapab reponn ou kout tou. Mentnan, se pou m di w ke li pa. Sans vouloir t'interrompre, mon frère, laisse-moi te dire. Ekoute, ekoute, m ap fini. Ouais, Global Dynasty an, li egziste Ozetazini. Non, on ne parle pas des États-Unis, là, on parle d'Haïti. Non, non, li pa gen piyon sou Les papiers de Global Dynasty ont été signés par les instances telles que ministère de l'Intérieur. C'est une information que je vous donne. Sur le papier, la compagnie existe, mais physiquement, elle n'existe pas. Li pa gen okenn adrès. Maintenant, en tant que directeur général de la police, c'était son devoir d'ailleurs, bien avant d'apposer sa signature, pou l te kanmenm bay tèt li recul sa, hein. Parce que là, on parle d'un pays k ap viv nan ensekirite kronik, il fallait tout de même que li menm li te pran recul pou l gade effectivement de quoi il en est. Bon, ok, dakò. Ou pa panse ke yon konpayi, moi je pense que yon konpayi ka egziste, du moment qu'elle existe. Yon konpayi se yon pèsonalite fiktiv. Men se tankou yon endividi ki egziste. Depi li papye l fèt, batistè l fèt, li egziste, l ap peye taks, l ap fè tout bagay. Non, se sa li ye. Se pa osi fasil. Non, non, non. Yon konpayi se yon pèsòn moral. Ou pa oblije ba w espas fizik. Men lakay ou se espas fizik ou. Ekoute, atansyon. Bon, se pou nou menm la, n ap fè yon stasyon televizyon. Men non, doktè. Nou gen yon adrès espesyal pou. Men non, doktè, gade. Ban m di w yon pawòl. Si w di w ap enpòte, ekoute, si w di w ap enpòte des marchandises, pa egzanp, yo pral mande w, pa egzanp, pa rapò a volim machandiz ou yo, fòk kanmenm gen espesifikasyon nan chak antrepriz. W ap enpòte zam, dayè nan pwosedi la dayè. Ou genlè poko sezi pwen m nan, non? Tande, nan pwosedi la dayè, mwen, ce que je vous dis. Egziste a pa vle di pou gon adrès. Dayè, adrès ou konn varye. Men byen antandi, kòman w ta fè pa gon adrès la? Se pa vann, bon, se pa vann ou pral vann zam. Non, ekoute, kòman w ta fè pa gen adrès la? Se anplwaye ou pral anplwaye de moun ki pral travay. On konpayi de sekirite, men jisteman, fò l gon biwo. Yo sipoze mete yon adrès sou papye a. Non, men fò l gon biwo, ou dakò avè m? Kap, men se lakay yo yo mete l. Yon konpayi de sekirite, fò l gon biwo. Non, yo pa oblije gon adrès anba lavil. Ok. Pa rapò a enfòmasyon tout adrès kraze. Tande, tande, tande. Tout adrès kraze depi 2010. Ne fais pas ça, docteur. Bon, de toute façon. Pa ka di tout adrès kraze. Yon adrès pa nesesè. Adrès ou, c'est le papier, les permis que vous avez obtenus de l'État, département du commerce et de l'industrie, département des finances, département de l'intérieur. Non, c'est pas une adresse, docteur. Quand on vous envoie des correspondances, docteur, où ça vous allez les recevoir? Qu'est-ce que c'est qu'une personnalité fictive? Quand vous recevez des correspondances, où ça est-ce que vous allez les recevoir, docteur? Adrès ou bay la? Adresse physique, on parle d'adresse physique. On ne parle pas de courriel, on parle d'adresse physique, docteur. Alors, la personne. Il faut une adresse physique. Comment s'appelle la personne qui est indexée dans cette affaire? C'était Joseph. Plizyè moun endekse. Joseph. Joseph. Plizyè moun. C'est le frère du jeune Joseph qui travaille à Orlando, dans un magasin qui vend des armes. Ce que je voulais dire, ce que je voulais surtout. Un frère Joseph qui Le point que je voulais faire, docteur, c'est que ann twò souvan pa deresponsabilize moun yo de responsabilité. Bon, l'adresse physique n'a pas un grand problème. Oui, c'est un Voici le problème que nous devons discuter, mon frère. Quelles sont les armes qui sont arrivées dans les mains des services de douaniers? Je peux vous étayer là-dessus. J'ai fait des investigations. On a la liste, la liste est trop longue. Un permis peut être donné pour des armes légaux, et puis, brusquement, kagezon vini, epi gon pakèt bagay. Se sa fè ke nèg yo pa bay Èske w te konnen nan kad zam k ap voye nan peyi kòman yo pou resevwa yo? Vous savez ça, ouais? Yo pa resevwa yo nòmal menm, paske yo resevwa yo nan kamyon, yo mete l nan kamyon. Kan un pays, kan on moun fè on demann zam, w ap rantre nan peyi. Èske w te konn Ayiti te gon anbago zam sou li? Ou te konn sa? Wi, depi sou afè. Jisteman, donk sa vle di, deja gon vyolasyon ki fèt nan pwosedi la. Sa se youn. Epi dezyèmman, kan il s'agit d'armes, tande, quand il s'agit d'armes à feu, kont teni de yon peyi tankou Ayiti, se sa m ap di w ke otorite yo genyen doubleman pou yo ouvri je yo, pou yo gade sa k ap fèt, kont teni ke twòp zam ap sikile ki kreye zòn de non-dwa nan peyi a. Bref, maintenant, comme nous ne sommes pas le juge, k ap enimere, k ap fè, k ap mennen envestigasyon. Mon frère Anglade, nous allons discuter de ce qui a été perçu, ce qui a été confisqué à Saint-Marc. 150 fusils de calibre 12. Légal ou pas légal? Ekoute, m pa gen, m ap pale de legalite a. Pour les services de sécurité. Tande, legalite a pral chita pa, e pa nan sa yo òde a legalite a chita. Legalite a chita de préférence dans la procédure. Il y a un aspect procédural qu'il faut respecter. Kèlkeswa, menm si yo te pran tout zam ki legal yo, dès que la procédure n'est pas respectée, li tonbe dans l'ordre de l'illégalité. Bon. Mentnan, ilegalite a, poukisa ou te oblije katchimimi pral eseye dedwane zam sa yo? Paske se dabò yo konnen ke ce qu'ils font n'est pas légal. Bon. Et monsieur Godson a signé sa part de, plusieurs signatures étaient requises pour légaliser, finaliser cette commande d'armes et pour une société de sécurité en Haïti. Donc, lui, il a estimé que tout ce qui était présenté sur son bureau, des papiers de ministère de l'Intérieur, des papiers du ministère du Commerce et de l'Industrie, des papiers des Affaires étrangères, tout était au complet. Le pourquoi? Se moun nan gouvènman menm, wi, ki t ap fè travay yo. Yo jwenn papye yo fasil, wi. Men se moun nan gouvènman menm, wi, san konte les deux sénateurs qu'on a indexés, wi. Èske w raple w a yon sètèn epòk ke Bagay yo te byen parèt, wi, sou papye, ou pa konn bagay ki parèt sou papye, epi apre sa, gon fòl twou ladan. Èske w raple w antouka menm, paske, ekoute, si mwen menm mwen j'étais juge, pa vre, genyen kanmenm yon ansanm enfòmasyon ke m genyen k ap pèmèt mwen jije. Est-ce que vous vous rappelez qu'à une certaine époque, que ce même Godson Aurélus te kòmanse twò afiche l pa rapò o gouvènman Tèt Kale. Si byen ke te genyen yon aktivite ki t ap fèt a Miami, l parèt avèk mayo woz sou li, eksetera. Donk kanmenm, obsèvatè o nivo de la sosyete sivil te mande yon sètèn demarkasyon antre sa fonksyon de direktè jeneral de la polis. Nou konnen ke les Haïtiens ce sont des caméléons en général, yo adapte yo avèk tout sa k ap fèt. Alò, rejim mande nou pran ti poz. Donk, mete yon mayo woz pa vle di ke, you know, à l'époque, emblème de parti politique. Quand il était à son service. Couleur de parti politique. Il faut quand même, il faut tout de même rappeler ça. Il n'est plus militaire maintenant, non? Li fin fè sèvis li. Kounye a la, si l vle met mayo woz la, tankou mwen la, gon bèl mayo woz sou ou la, donk, laisse-moi te dire, m pa ka di w se yon tèt kale, paske w gen cheve nan tèt ou toujou. Non. Se pa menm kontèks. Fò w pran chak bagay nan kontèks yo. Bon, je sais. Alò, rejim mande nou pran yon ti poz. Il faut pas regarder sur les symboles. On va prendre la pause. Les papiers, tous les papiers présentés au GDG. Ça, vous ne le savez pas, ouais, vous n'avez pas vu les papiers. Tous les papiers. Vous ne le savez pas, vous n'avez pas vu les papiers. Il les a dit, il les a repassés. Cependant, ce qui arrive, on doit un papier. Ce sont les propos du directeur général. An Ayiti, men ki jan prensip. Dayè, ou konn sa, si w ap voye bagay an Ayiti. Depi w gon machin, ou gon jeep, menm moun k ap fè ekspresyon pou ou, yo di, ah, monchè, si w gon frizè, ou dwe lage l anndan machin nan. Ah, mais voilà, donc les choses yo twò fasil. Epi moun nan antre avèk yon frizè, l antre avèk yon frijidè, antre avèk yon pakèt lòt batanklan, l ta sipoze. Sa tout menm ap fè moun yo pa dwàn yo pa k manke w. Ou konprann? Alò, se sa k pase, se nan yon kamyonèt yo lage tout zam yo, et cetera. Cependant, des fusils illégaux qui sont violation des codes internationaux pou yon konpayi de sécurité ont été violés. Pa egzanp, m ba w yon dènye fizi la k fèk parèt, yo rele 9 fusils de calibre 12, double canon. Enben, rejim mande nou pran poz, n ap pran poz la, doktè, apre sa n ap pral kontinye avèk deba a. On va prendre la pause. Je ne prends pas la défense de monsieur Godson, m pa konnen. M pa konnen. À tout à l'heure. Wè mwen menm frè Polo, s on sèl show m gade nan Long Island. Profil de page, yon nouvèl eksperyans. Mwen menm se Michel Blaise, trè alèz, pou m alèz, fò m pase nan Profil de page. Pase paj la, pase paj la, Profil de page. Kote biznis ou, kèlkeswa biznis ke w genyen, mizik, magazen, kèlkeswa sa w fè nan vi w, lage m nan Profil de page epi w sold out. One love. Chè telespektatè, nou apresye fidelite w anpil a emisyon sa a. Ou ta gen yon kòmantè, ou ta gen yon analiz, ou ta gen kèlke kesyon ou vle poze, pa neglije rele pwodiktè a, Gérard Marcelin, nan 516 209 99 82, 516 209 De retour après la pause, kòm nou ka wè, nou gen deba trè ajite, okontrè se pou bonè telespektatè yo, Profil de page, pa bliye randevou an, se toujou menm chanèl paw la, Profil de page, e n ap salye notre ami Vladimir Thélusma. Vladimir, m konn kote w ye a, gade kò w ap grate w la, w te dwe la sou plato a pou ap fè le point. Epi n ap salye zanmi nou, Maslin Jérôme, ki nan reji a, k ap fè tout bagay. Maslin, bon travay. Travay la peyan, ou mèt kwè m. Pa lage nou, kontinye. Donk, nou toujou gen avèk nou Doktè Gracia Louis Maillard, avèk ki n ap kòmante les faits de l'actualité en Haïti. Men nou t ap pale de kesyon e dosye Godson Orélus lan, piske w konnen depi se deba sa yo, parlant d'Haïti, tan pa janm ase. E ou wè kòman n kòmanse ap monte sou tan. Mentnan, tèm nou te anonse deja yo, n ap oblije pran yo pa de twa, n ap fè yon sòt de package. Mentnan, e pou nou konkli sou dosye Godson nan, n ap pral bay doktè a konkli. E rapidman, doktè, san n pa pran two de tan, nou pral konkli. Epi pou n avanse sou twa lòt tèm ki se kesyon banditis ki la kèk tan nan zòn ke nou rele zòn de non-droit a, byen ke nou konnen, tout moun konnen ke jou gon Leta tout bon ki vle desitire l, l ap desitire l. Nou pral tande pwennvi doktè a sou sa e n ap tou abòde cette question de Ocnam Clamé Daméus ke Asanble Jeneral Bawo Pòtoprens mande pou prezidan revoke an. Epi apre sa, ke se kòm yon gato, e kòm yon cerise sur le gâteau, nou pral pran dosye Petro Caribe a ansanm avèk retou Ayisyen k ap sot Chili yo. Men, pou n tounen a doktè a, nou pral konkli, n ap mande w konkli pou nou doktè sou kesyon dosye Godson Orélus lan. Bon, e efektivman, e kòm ou di ke diskisyon an trè, trè, trè anime, e ke efektivman se yon dosye k ap boulvèse Ayiti kounye a la, e yo fè apèl a Vladimir Paraison, yon lòt ofisye k ap travay nan Palè Nasyonal pou l vin bay dè esplikasyon san rad militè sou li. Se konsa Dieunel Lemerand, jij lan, fè apèl a misye. Gen anpil moun ki pretann ke Vladimir pa prale. E se yon nèg ki gen lè gen, li gen bwa nan bannann li. Li gen anpil moun se nan Palè Nasyonal l ap travay, se pou Jovenel, donk li an dwa pa ale. Kwakilanswa, gen anpil bagay k ap fèt nan pakè de tribinal de premyè enstans nan Pòtoprens, e ke bagay sa se yon bagay sa k kapab pran 2 ou 3 zan ankò, anvan ke nou kòmanse wè klè ladan l. Nou kòmanse wè klè. Nan Petro Caraïbes la kòmanse gen mwayen ke yo kapab swiv, y ap tann Kou Sipeyè dè Kont bay dè presizyon, men gen de moun yo pral rele la a, moun, tout moun ki te premye minis, depi Préval, Marie Duvivier Pierre-Louis, par exemple, e Jean Bellerive, Jean-Max Bellerive, ki son Ayisyen a mwatye, li vin travay Ayiti. Nou pral gen pou n vin sou dosye Petro Caribe a, m konnen w gen anpil bagay pou di sou li. Oh, bliye bagay sa, bliye koze sa. Non, men ban m fini sa, ok? Donk, kounye a la, Ayiti se kote tout sa k enposib nan lòt peyi, li posib an Ayiti. Dans le cadre de trafic des armes, c'est la même généralité. Ayisyen ap antre zam ilegalman depi tik dantan, depi te gen anbago, yo pa ka antre zam, yo fè yon jan pou yo antre l. Si se pa Sendomeng li pase, oubyen nan bato k ap fè trafik bannann oubyen diri yo, oubyen chabon yo, zam antre ann Ayiti. E yonn nan, se zam sa yo ki ènmi nou kounye a, san konte zam lame Dayiti kite sou teren an, ki, anfen, ki rekeyi pa lame amerikèn e ki fè wout kwochi tou. Gen trafik dam in Ayiti. Tout zam lame Dayiti yo, avèk rocket launcher, e zam ki gen blow pipe 70 milimèt, m te konn chita la, m al lekòl, n ap wè parad ap fèt devan Palè Nasyonal, de gwo zam lou, men tout zam sa yo rete an Ayiti e ke yo vin tonbe dan dè men ki ka tounen kont nou. Se yon sèl pwoblèm nèg ki gen zam an Ayiti yo genyen, e zam an Ayiti sa yo ap distribye kounye a sou wout sid la. Gon senatè k ap distribye zam sou wout sid la. Donk sa vle di ke afè zam nan se gwo pwoblèm li ye e se preparasyon k ap fèt. Non, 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 non. Se yon preparasyon k ap fèt pou 18 novanm nan la, nenpòt jan l pase, pèp la ap viktim. Ann al nan lòt pwen an, doktè. Donk, m trè konsène de sa. Se poutèt sa m byen enterese pou m fin diskite kesyon an avèk ou, paske pèp la li gon, li gon, li gen zam brake di. Ann pran bagay yo de manyè metodik, pwen pa pwen. Yon lòt bagay ke m te bezwen di tou. Ann pran pwen pa pwen, doktè. Ann pran pwen pa pwen. Pwen pa pwen. Pa egzanp, nou aprann. Ann ale nan lòt faz la, doktè. Dans la recherche que nous avons, nous avons find out que Mesye Laurent Lamothe, pandan ke Nou poko la, doktè, talè, talè. Mesye Laurent Lamothe a fè rantre près de konbyen bwat de galil soti de l'Israël. Pa bliye lakay nou, nou gen anpil Middle East people, right? Les Syro-Libanais, yo konn kote pou y al pran zam. Doktè, emisyon gon fòma, nou pran l pwen pa pwen. Non, men si w mande m yon kesyon, m ap ba w tout sa k genyen. Non, m te mande w konkli sou dosye Godson nan, men ou tonbe nan Lamothe. Se afè de zam, nou pa ka di, non, Lamothe la, se li menm ki te kòmanse. N ap pral vini aprè, nan dosye Petro Caribe, w ap gen chans pou rive sou Lamothe. Mentnan, dezyèm faz la ke n te di n ap pran pa pwen an, se kesyon banditism ki ap devlope an Ayiti depi kèlke tan, e se pa, sa pa kòmanse sou pouvwa k la, n ap dakò ke depi sou ansyen rejim Jean Bertrand Aristide nou, kote bandi yo te kòmanse ap deklare tèt yo, e ki pase sou plizyè, men malerezman ke òm politik nou yo, chak lè yo bezwen pouvwa, yo ap denonse sa k fèt la, men chak lè yo rive nan pouvwa, yo itilize menm kanal bandi yo pou yo ka pran pouvwa. Paske nou menm, lè n ap pale nan Pwofil de Paj, nou pa konn ni Pyè, ni Jak, ni Jan. Nou mete kote bagay la ye a. Yo kontinye menm bagay yo, menm sa yo t ap denonse a, tèl pouvwa vini, li itilize menm koulwa yo, paske lè yo bezwen al nan katye popilè yo, fò yo voye kòb ale, ki pèmèt ke bandi sa yo tabli baz yo. Jodi a nou rive nan yon kote ki tèlman frajil, n ap gade te gon manifestasyon k ap fèt, kote moun k ap manifeste yo mande ki bò yo prale, yo pral kot Anèl. On bandi ki nan yon zòn, k ap kreye laterè, k ap tire moun, ki fè moun pa ka viv. Mentnan pou manifestasyon ap fèt pou moun yo di yo pral mande bandi a sipò l. E ki pi bagay la tèlman rive nan yon moman kounye a bandi yo vin santi yo trè alèz avèk sipò laprès, yon sètèn franj nan près lan, ki ap ba yo lapawòl. Jodi a la, kesyon, piske nou t ap abòde kesyon zam ilegal, Ayiti, lè n di Ayiti, n ap pale de la, de Pòtoprens, paske fò n pa mete Ayiti, fò n pa pran Pòtoprens pou n di se Ayiti. A Pòtoprens, kote santralizasyon fèt tout estrikti Leta a, pou gen de zòn ke de chèf de gang separe, Anèl gen fyèf li, Tije gen fyèf li, nou sonje Tèt Kale te gen fyèf li, e chak lè yon chèf bandi tonbe, rapidman gen yon lòt ki gentan ranplase l. Donk, kriminalite ki devlope sa a, nan kad sa a, ou menm ki lekti w de li, kisa w konprann de sa, Doktè Maillard? Ben, enben, fò m di w konsa ke la multiplication des zones de non-droit à Port-au-Prince est devenue très inquiétante à partir de cette semaine, où les routes nationales sont virtuellement bloquées. Nou gen yon ekip de OP ki sou wout nasyonal 1 an. Sa vle di ke, dènyèman, m tande ke nèg ap di ke yo pase yon mesaj nan WhatsApp, ke tèl kote, tèl kote, m pa konnen, yon kote, m pa konnen se bò kote sous Pyant lan te ye a, e ke li bloke. Nenpòt moun k ap al monte Okap, pa fè wout nasyonal 1 an, pran wout nasyonal ki pase pa Mibalè a. Men wout sa, m pa konn si li ka kòmanse byen, men m poko konn si l fini. Se yon wout ki trè difisil. Paske lè w pral pran Mibalè, ou pral pase nan zòn bò Sitadèl yo la, bagay konsa, bò sou lòt wout pou al rive Okap la. Se vre, gen yon ti trase, men se yon gwo tèt chaje li ye. Wout nasyonal 1 an kòmanse ap pran frap. Wout nasyonal 2 a, palan wout di Sid lan, Eben, depi nan kòmansman an, ou gen Arnel ki sou Cité de Dieu, ki sou Bisantnè a pratikman, sou wout prèske bò zòn Edikasyon Nasyonal, pa sa? Cité de Dieu a, se pi, se sou zòn sa yo. Answit, ou genyen mesye ki gran, Good Boy, ki nan zòn Gran Ravin. Donk, lè sa, dènyèman, te gon frap ki t ap fèt ant 2 mesye sa yo nan lari a, yo te totalman bloke trafik nan wout sid la. Donk, yo menm yo pa, wout sid la, se yon arena li ye pou yo. Se kòmsi lè yo bezwen jwe foutbòl dèzam, yo vin jwe l la a. Gen lòt gwoup kounye a k ap devlope sou wout sid la, sou wout Gresye, sou wout, menm Leyogàn vin yon zòn de non dwa. E, donk, gen lòt kote tou k ap frape, tankou Akayè. E gen yon pakèt moun ki mouri nan Akayè pandan 2 semèn ki sot pase yo la. E genyen lòt moun ki anndan Pòtoprens lan menm plen OP. Mwen menm, jodi a, m leve avèk yon rèv, mesye Anglade, ke au grand maux, les grands remèdes en Haïti. Si se mwen ki ta vin nan yon pozisyon d'influence en Haïti, se les grands remèdes. Le grand remède. Mwen menm, remèd ke m gen pou Ayiti, epòk m t ap fè kanpay senatoryal, m te bliye di w sa, ke m te se yon kandida o Sena pandan plizyè fwa o Gonayiv. M te kandida depi 1987. Revolisyon, batay pou yo kraze eleksyon an, li pran m nan Gonayiv, li pran m nan Sen Michèl de Latalay. Se peyizan yo ki fè m pase pa yon jaden, paske yo te mete, lame te bloke tout wout. Ok, se peyizan yo, medam ki t ap vle al vote m yo, yo pran mwen nan yon ti machin ke m te vini, yon ti Lancer, yo fè m pase nan yon jaden mayi. Wout la pa menm trase jiskaske m pase odela de blokaj la, epi m pran wout Pasrèn, epi m rive Gonayiv. Se te rèl. Se lame ki t ap bloke. Bon, alò, de tout fason, m konn tout sekrè ann Ayiti yo, tout difikilte ann Ayiti yo, e ke m fini pa reflechi sou afè Ayiti a. Pou Ayiti sove, se pou nou monte pi wo, par les airs. Les airs vle dire ke se pou nou gen la conquête de l'espace aérien pou nou kapab sove Ayiti. Pa egzanp, ou bezwen replante tout grenn, paske nous sommes totalement déboisés. Nou pa gen anyen. Si nou bezwen rebwaze peyi a rapidman, se pa air. Pèmèt mwen poze kesyon sa. Non, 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 kite m fini pwen sa. M pral montre w pa air, m poko rive kote m pral avè w la. Non, tande, tande, doktè. Pa air, non, non. Si nou bezwen. Ann santre deba, doktè. M ap santre, men. Ann santre deba. N ap pale de bandi. Écoute, mon frère, je sais que tu as beaucoup d'idées, mais tu m'as posé une question, je suis en train de développer. Nou pale de rebwazman, kounye a la, nou rete nan bandi yo. Je suis un homme de lettres. Ma kesyon, ban m raple w kesyon. Je suis un homme de lettres. Je fais introduction, développement et corps du sujet. Men fò n jere tan tou. M pa menm gentan fè, m ap jere tan, men si w ap koupe, m ap pran plis tan. Fò n jere tan, doktè. Et nos citoyens qui écoutent seront à leur faim. Bon, par air, ce que je veux dire que nou konnen ke kounye a la, pa egzanp, Lèzetazini te gen yon pwoblèm konsa avèk les opératives ki nan tout peyi, nan tout Afganistan, nan tout Pakistan, ap bay pwoblèm. Nèg yo devlope yon sistèm ke yo rele les drones. Drone nan, chak drone ka koute 2 milyon dola. Nan lajan nèg ap vòlè yo la, kounye a, ou pa konn konbyen drone nou te ka genyen? Drone nan, li gen de kamera ki kap rale figi yon moun. Bon, egzakteman, li konpile l avèk data de baz. Non, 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 m ap pale serye avèk ou la. Se sa m t ap di w la talè. Data de baz, nou konpile yo avèk. Pèmèt mwen, doktè, pèmèt mwen. Enben, esplike bagay la pou kont ou. Tande, tande, tande. Se yon reyaksyon, tande. Yon deba, se yon reyaksyon n ap fè. Se pa kòmsi m te gade yon konferans li ye. Se yon echanj li ye. Ou mande m di w ki solisyon pa m. Sa m vle poze, sa m vle pote kòm pwen. Deba poko ouvri, m poko fini. Sa m vle pote pou kòm pwen ladan. Bon, de tout fason, sa m te bezwen di a, m di li. An nou mete drone. Se vrè ke ou vin par les airs, n ap sove peyi sa. Se vrè ke ou vin avèk pwojè drone nan, men kite m jis raple w ke il y a pas vraiment ce problème, le problème est un problème politique. Tout nèg yo konnen l, dayè dènye desant lapolis te fè nan gran ravin nan Cité de Dieu, eskize wi, pou t al dèyè Arnel la, pandan yo al dèyè Arnel, epi Arnel menm ap bay konferans nan radyo, Arnel ap pale, Arnel, yo, mesye yo konnen. Li pase betiz nan figi yo. Sa k pase, se ke se yon bagay politik li ye, paske gen de senatè, paske ou konn sa k rive, o nivo de la DCPJ, mesye yo pandan y ap trake Arnel, yo jwenn telefòn kote Arnel ap pale a de depite, ap pale a senatè, menm o nivo de enspeksyon jeneral polis, yo jwenn gen de polis ki o sòl de Arnel. Donk c'est un problème politique. Teknik la pa ka entèveni ladan tout tan ke otorite politik yo pa efektivman vle eradike l. Paske jeneralman, bandi yo, yo genyen de bra politik k ap alimante yo. Si mesye fè yon jounen ap tire, minisyon yo, gon moun k antre anndan site a nan machin blende k al pote l ba yo, machin ki vit filme. Donk c'est un problème politique ke w bezwen yon solisyon politik. Kèlkeswa bagay teknik ou fè ap echwe, paske le problème n'est pas technique, se yon bagay politik li ye. Trop de vagabonds au Sénat, trop de vagabonds dans la politique en Haïti. Le problème n'est pas technique, sa? Non, li pa teknik, li politik. Ah bon? Il faut ke gon volonte politik pou l bagay li. Men kòman w va anpeche nèg yo politik yo fè politik yo avèk nèg ame yo? La justice. Se paske yo pa gen le choix. La justice. Ils n'ont pas le choix. Oui, ils ont le choix. On a toujours le choix, docteur. Paske se son moun kounye a la, yo, moun gran ame sa yo, yo son distraksyon li ye pou reyalite politik peyi a. Se nèg sa yo politik ki ap fè politik. Paske lè yon moun gen kote k ap, yon bal k ap tire lakay ou, kote ou pral gen tan pou sonje ke gen tèl prezidan ki pa fè tèl bagay. Donk se la politik. Non, non, c'est la politique des armes. Ça n'a jamais été une arme vraiment valable pour les politiciens de se servir de la mort des autres, n'est-ce pas, de l'insécurité d'une nation pour pouvoir faire son beurre. Non, ça n'est pas acceptable. De toute façon, la politique peut être aussi gérée Kòman ou te di bagay la? Teknikman. Avèk des solutions techniques. Kat se yon pwoblèm teknik. That's it. Bon. Sa vle di ke, mesye yo, depi yon nèg pran zam, ou gen des armes illégales nan men w, w ap tiye moun, w ap tiye, w ap mete lensekirite nan yon peyi, Ebyen, on a le droit de vous vaporiser. M toutafè dakò la. Chirjikalman. M dakò avèk ou la. Se tankou mwen, m gon malad la, li gon kansè nan pye l la k ap devlope, k ap monte pi wo. Ok. Hein? Marcelin? Wi. M dakò avèk ou. On va dire, oui, nous savons que ce cancer-là, c'est pas un cancer qui se repose. Maintenant, la question qu'il faut se poser, qui alimente ces bandits? Opération koupe pye an. Kiyès ki alimante bandi sa yo? Èske se bandi a pou oubyen bra k ap alimante la? Là, tu es dans l'incertain paske m pa gen prèv gon moun k ap alimante yo. Men se evidan, doktè. C'est une allégation. C'est une allégation. Ann rete dans la logique des choses. Lè yon bandi, m ase nan deba tou. Bon, ekoute, m ap ba w ti bagay byen. Ou se chèf deta. Kite m fini, kite m fini. Ou konnen gon senatè k ap alimante tout bandi sa yo. Sa w ap koupe, w ap koupe senatè a la oubyen w ap koupe bandi yo? Lè yon bandi, yo konn ap pale, kòm yo pale sou radyo souvan, lè yon kesyon yon jounalis te poze yo, kote, konbyen kòb nou panse ke nou depanse lè n ap tire? Yo di yo konn tire 20 000 dola bal wi pa jou. Ki kont an bank bandi a, èske nou vann minisyon an Ayiti? Donk, kan yo fin fè yon jounen ap tire, men gon kote k pote bal la retounen ba yo. Qui sont ces gens qui alimentent ces bandits? C'est la grande question qu'il faut se poser. Mais c'est une question, mais c'est pas une réponse. C'est la grande question. Donk, dè ke w kab jwenn sous la, ou kab kreye, ou kab eradike pwoblèm nan. Il faut d'abord aller à la source. Paske lè w touye youn, dayè sa montre se pa rezon an, yo te arete Tèt Kale, yo lage Tèt Kale, 2 jou aprè Tèt Kale mouri nan afwontman, pa gentan gen moun ki ranplase l. Donk nan kriminalite a, si se moun yo ap elimine, li p ap rezoud pwoblèm nan. Antouka, si nous avons une technique qui empêche quelqu'un, et quel que soit le motif ke moun sa antre nan mete dezòd nan peyi, si nou kapab e anpeche dezòd la fèt de fason chirjikalman, c'est une bonne action ke gouvènman kapab fè pou peyi a. C'est une bonne sécurité pour le reste de la société qui ne vit pas avec ces bruits de balles, ni avec ces bruits de mort. Alò, reji a toujou ap fè nou sin, paske yo konprann, tanzantan fò nou pran pran. Kan tanperati a monte twò wo, Marcelin. E fò n pran poz la. De retour après la pause, e fò n di nou, wè jan kè m kontan la, e tèlman gen, menm pandan poz la, mwen menm Marcelin la, Marcelin Jérôme ki se kameramann, Marcelin, bon travay, konnen avè w m ap mache, e nou t ap fè ti deba nou la, te trè anime, trè anime, se yon bèl anbyans, e m swete nou kontinye swiv emisyon sa, epi pa bliye wè 2 nimewo nou anba ekran yo, Rele nenpòt moun, òganizasyon, sosyete sivil, nenpòt asosyasyon, ou menm gen yon talan, yon bagay ou vle di, enben plato sa se pou Profil des Pages, rele nimewo sa yo, pran randevou, either mwen menm Anglade Jérôme oubyen Marcelin Jérôme, depi ou tonbe sou youn nan Jérôme yo, ou nan biznis. Donk ou mèt rele, rele plato a se pou ou. Bay opinyon. Bay opinyon, di sa w panse, vini, vin patisipe. Donk nou di w mèsi doktè. On va vous remercier d'avoir participé avec nous. Ça a été un très grand et bon débat, très cordial. Merci. Merci. On vous attend une prochaine fois. Eh bien, la prochaine fois, et j'espère que nous allons faire mieux. Et dans le choix des mots, dans le choix de la longueur des discussions, pour que notre audience puisse bien déguster le fruit de nos recherches et le fruit de notre concern pour le pays d'Haïti. Peyi d Ayiti, se yon peyi ki nan prèske nan koma. Nou pa konn si l ap reveye, men n ap batay nou menm nou la. Cette émission de radio, télévision, se Profil des pages. Se chèche n ap chèche des idées pou nou wè si n a retire manman nou. Mwen menm, m se yon doktè m ye, m di konsa ke peyi d Ayiti se manman m li ye. Mèsi, Si manman m tonbe nan yon fos dezans ki santi, m pral di, o, paske m pa doktè, se lòt ti mesye yo, lòt ti frè yo ki pral rale l. Non. M ap retire blouz mwen sou mwen, m ap desann nan fos dezans lan, m ap rale manman m a kòd, epi lè m soti, m rebenyen, epi m met blouz mwen sou mwen, epi m kontinye travay. Merci. Bon, c'est définitivement le mot de la fin. Merci à vous autres d'avoir suivi avec attention cette émission spéciale de Profil des pages. Nous disons merci aux téléspectateurs, merci à vous, mon ami, frère et confrère Marcelin Jérôme, bon travail. Notre salutation spéciale à Vladimir Thélusma. Vladimir, n ap tann ou, wi. Paske m sèten si w te la, m gen anpil bagay ou t ap di. Epi n ap gade de nimewo sa yo. Vladimir la, e pa Vladimir Paraison? Non, se pa menm Vladimir lan. Donk, nou gen de telefòn sa yo ki yo ba de lekran. Telefòn Marcelin Jérôme e Anglade Jérôme. Rele, pa ezite rele, pran randevou. Plato emisyon sa se emisyon pa w. Merci, merci à toutes et à tous. À la prochaine.